Bondye beni nou, nou salye ou e n ap di w byenvini maten an nan yon lòt emisyon. Jodi a se 28 jiyè 2026 e n ap di w byenvini sou chanèl la Pawòl Lavi ak Pastè Bildad. Emisyon maten an, Lavi ou pa yon aksidan. Se tèm emisyon maten an 28 jiyè 2026, Lavi ou pa yon aksidan. Jeremi 29, vèsè 11, se vèsè sa n ap pran maten an. Paske mwen konnen plan mwen genyen pou nou, se Senyè a ki ap pale, se plan pou byennèt nou, pa pou malè nou, pou ba nou yon avni ak yon espwa. Jeremi 29, vèsè 11. Bonjou frè m ak sè m yo, nou salye ou ankò nan non Jezikri de Nazarèt. Kèlkelanswa kote w ap koute nou jodi a, oswa lakay ou, nan machin ou, nan travay ou, oswa nenpòt lòt kote, nou di ou byenveni ankò nan yon lòt emisyon sou chanèl la Pawòl Lavi ak Pastè Bildad. Nou priye pou gras Bondye ak lapè Jezikri akonpaye ou. Petèt ou leve maten an avèk yon kè ki tris, yon kè ki lou, yon kè ki vle pèdi espwa. Petèt ou leve maten an o avèk yon kè ke ou pa t espere. Petèt ou pa t dòmi yè swa. Petèt ou gen kesyon ou pa jwenn repons yo. E petèt w ap mande tèt ou, poukisa tout bagay sa yo ap rive w? Men Bondye voye m di w jodi a, lavi w pa yon aksidan. Ou pa fèt pa aza. Ou pa bliye devan Bondye. Ou pa yon erè. Avan ou te pran premye souf ou, Bondye te deja konnen ou. Li te deja konnen chemen ou, li te deja konnen batay ke ou pral mennen, e li te deja prepare yon plan pou lavi ou. Petèt, sa li di nan Jeremi 29 vèsè 11 lan, Paske mwen konnen plan mwen genyen pou nou, se plan pou ba nou yon avni ak yon espwa. Sa vle di ke menm lè ou pa konprann sa k ap pase nan lavi w jodi a, Bondye pa janm pèdi kontwòl. Frè m ak sè m yo, n ap viv nan yon tan kote ke tanpèt ap leve tout kote. Gen moun k ap goumen ak maladi, gen moun ki pèdi travay yo, gen fanmi ki kraze akoz de pwoblèm lavi a, gen jèn yo ki dekouraje. Gen moun ki anba gwo presyon finansye, gen moun ki santi yo poukont yo. Men mwen vle di ou yon bagay maten an. Pwoblèm ou a pa vle di ke Bondye abandone w. Pwoblèm ou an pa vle di ke Bondye absan oubyen Bondye bliye w. Anpil fwa, se lè Bondye ap prepare pi gwo mirak la, se lè Bondye pral fè mirak la, tanpèt la vin pi fò. Maten an, n ap ankouraje ou. Men pawòl Bondye di nan Women 8 vèsè 28. Nou konnen tout bagay travay ansanm pou byen moun ki renmen Bondye. E lè n ap gade, remake byen frè m ak sè m yo, Bib la pa di kèk bagay, li di tout bagay. Sa vle di ke menm doulè ou a, menm echèk ou a, menm trayizon an, menm tanpèt ou a, Bondye kapab sèvi ak yo pou fè w rive kote li prepare pou ou a. Nou kapab pran, an nou gade lavi de Jozèf. An nou gade lavi de Jozèf. Frè li yo te vann li kòm esklav. Alò, yo trayi Jozèf, yo mete li nan prizon. E tout moun te kapab panse lavi fini. Tout moun te kapab panse lavi l, lavi Jozèf fini. Men Bondye pa t fini avèk li. Bondye te fèk kòmanse avèk Jozèf. Se poutèt sa Jozèf te deklare nan Jenèz 50, vèsè 20 an, Nou te vle fè m mal, Men Bondye te sèvi ak sa pou fè byen. Sa vle di ke plan ènmi an te prepare pou Jozèf la, yo te panse ke se lavi Jozèf ta pral detwi. Men Bondye te gen yon plan. Bondye te gen yon kote li vle ale avèk Jozèf. Petèt jodi a, ou pa konprann chimen Bondye ap trase pou ou a. Men yon jou ou pral gade dèyè epi w pral di, Senyè, ou te konnen egzakteman sa ou t ap fè. Frè m ak sè m yo, petèt ou gen yon kè ki kraze, ou gen yon kè ki an boulvès. Petèt ou santi pèsonn pa konprann doulè ou ap travèse jodi a. Maten an, Bib la ban nou yon pwomès. Senyè a toupre moun ki gen kè kase, li delivre moun ki dekouraje yo. Nou jwenn sa nan Sòm 34, li vèsè 18. Senyè a bò kote w maten an. Ou menm ki pèdi espwa, ou menm ki dekouraje, ou menm k ap soufri, Senyè a di konsa ke li toupre moun ki gen kè kase yo, l ap delivre yo. Sa vle di lè tout moun kite ou, Bondye rete avè w. Lè tout moun bliye ou, Bondye menm sonje ou. Lè ou ap kriye an silans, Bondye konte chak dlo nan je w. Li pa janm abandone pitit li, frè m ak sè m yo. Petèt jodi a, ou pa konnen ki kote sekou ap sòti. Men David di konsa ke nan Sòm 121, li vèsè 1 e 2, Mwen leve je m, m gade mòn yo. Ki kote sekou mwen ap sòti? Sekou mwen sòti nan Senyè a ki fè syèl la ak tè a. Pa mete tout espwa ou nan moun, byen souvan se sa nou fè, nou mete espwa nou nan moun, nan pitit, nan fanmi. Gen dèfwa, e nou echwe, moun yo lage nou nan wout. Pa mete espwa nou nan moun. Pa mete espwa w nan moun ou menm k ap tande m maten an. Pa mete espwa w nan moun. Espwa se nan Bondye sèlman. Moun ki p ap trayi w la, moun ki p ap lage w nan wout la. Moun ki fè w pwomès la, li kenbe, lè Bondye kenbe men w, li kenbe men w nèt. Moun ka echwe, moun ka vire do ba ou, men Bondye p ap janm chanje. Moun ka chanje, men Bondye p ap janm chanje. Li toujou fidèl. Li toujou fidèl. Gen kèk nan nou ki tèlman fatige, nou pa menm wè demen. Gen kèk nan nou ki tèlman ap boulvèse tèt nou, nou pa menm wè demen. Men Jezi di konsa ke nan Jan 14, vèsè premye a, pa kite kè nou boulvèse, mete konfyans nou nan Bondye, mete konfyans nou nan mwen tou. Jan 14, vèsè premye. Frè ak sè m yo, sa vle di ke menm lè kesyon yo anpil, mete konfyans ou nan Jezi, paske li deja konnen ki kote istwa a pral fini. Frè m ak sè m yo, petèt tanpèt la ap soufle fò, men sonje disip yo te nan bato a. Lè nou gade, pandan disip yo nan bato a, van an t ap soufle, lanmè a te move anpil. Yo te panse yo t apral peri, yo t apral pèdi lavi yo. Men Jezi te toujou nan bato a. Lè Jezi nan bato a, nou pa bezwen pè. E atravè tout sa nou wè k ap pase nan mond lan jodi a, nou tout nan yon bato. E nou nan mitan lanmè a. Gwo van, dlo ap antre nan bato a. Men, toutotan ke Jezi nan bato a, menm lè ke dlo ap antre nan kannòt la, ou pa bezwen pè. Yo te panse yo t ap pral peri, men Jezi te toujou nan bato a. Lè li leve, li pale ak van an, yon sèl mo. Li pale ak lanmè a, epi tout bagay vin kalm. Petèt jodi a, Jezi poko kalme tanpèt ou a. Petèt jodi a, dlo nan zye w la, Jezi poko seche l. Men m ap di w sa maten an, Jezi toujou nan bato lavi w. Jezi toujou nan bato lavi w. Li pa janm kite w pou kont ou. Li pa janm kite w pou kont ou. Li pase avè w tout kote w ap pase. Wi, lavi kretyèn nan pa fasil, frè m ak sè m yo, ap toujou gen pwoblèm, ap toujou gen difikilte. Lè w aksepte Jezikri kòm Sovè e Mèt ou, sa pa vle di ke ou egzanp de pwoblèm, ou egzanp de difikilte. Se lè sa ou pral jwenn pwoblèm. Se poutèt sa nan Ezayi 41 vèsè 10, li di ou pa bezwen pè paske mwen la avèk ou, mwen pral ba ou fòs, mwen pral ede ou, mwen pral soutni ou. Lè fòs ou fini, fòs Bondye kòmanse. Petèt ou santi w anba gwo presyon lavi a. Lè nou gade apot Pòl ekri nan 2 Korentyen 4, vèsè 8 e 9, Yo peze nou tout kote, men yo pa ka kraze nou. Nou pa janm san espwa. Bondye pa janm lage nou. Ou konn sa sa vle di? Sa vle di ke ou pliye, men yo pa ka kase w. Yo vire w toupatou, yo frape w toupatou, men yo pa ka fè w kriye. Yo fè w pase nan tout sa ki pa bon. Yo fè w kriye, men yo pa fini avè w. Paske Bondye la, Bondye kenbe w, Bondye ap ba w fòs. Se sa ki fè ke lè tanpèt yo vini avèk fòs, nou menm antanke pitit Bondye, nou pa dwe dekouraje. Nou pa dwe dekouraje paske Bondye gen kontwòl, li toujou ap travay menm lè ke ou wè l fè silans. Frè ak sè m yo, nan Detewonòm 31 vèsè 8, Senyè a menm k ap mache devan nou, li p ap kite nou, ni li p ap abandone w. Mwen, li p ap abandone w. Bondye p ap abandone pitit li. Li fè nou pwomès la, li avèk nou toulèjou jiska lafen dimond. Bondye fè nou pwomès la ke l pap janm lage nou. Bondye deja konnen demen nou. Bondye deja konnen sa k pral pase demen. So sa nou wè jodi a, pwoblèm ke nou wè jodi a, difikilte nou wè jodi a, se sa l te di a pèp Izrayèl la. Li di, menm lame Ejipsyen yo k ap dèyè nou an, ki pral chache touye nou, gen yon lè nou p ap wè yo ankò. Lè nou gade nan Egzòd 14 kontinye, nou p ap wè yo ankò. E lè Bondye pale, pa gen manti ladan l, e nou wè ke yo te disparèt. E sa k fè maten an m ap ankouraje yo, pa bay tèt ou pwoblèm. Soufrans sa ke nou wè n ap konfwonte jodi a, gen yon lè nou p ap tande yo. Gen yon lè nou p ap tande pwoblèm tps, gen yon lè nou p ap tande mesye sa k ap bay pwoblèm nan, k ap voye migran yo ale a. Gen yon lè nou p ap tande yo. Gen yon lè yo gen pou yo fini. Gen yon lè yo gen pou yo fini. Yo gen yon dat pou yo ekspire. Frè m ak sè m yo, maten an, Bondye deja konnen pòt li pral ouvri pou ou. Bondye deja konnen mirak li pral fè nan lavi ou. Li deja konnen temwayaj ou. Sa vle di ke temwayaj ou pral bay demen an, aprè demen an, Bondye deja konnen l, li gentan prepare l. Se poutèt sa mwen ap ankouraje w jodi a, pa abandone, pa lage, menm lè ke nou wè bagay yo an parèt fò, pa lage. Fè Bondye konfyans. Kontinye pèsevere nan lapriyè. Pa sispann fè Bondye konfyans. Pa sispann viv pou Kris. Viv pou Kris se fè volonte Kris, se fè tout sa ke li mande w pou fè. Kenbe entegrite w, rete fidèl. Nan pwoblèm, gen kèk fwa, pwoblèm yo kapab vin fò. Gen kèk fwa, lè pwoblèm yo vini, nou kite sa oubyen n al chèche solisyon nan men lòt moun ki pa konn Bondye, nou desann tèt nou. Ou konprann? Pa fè sa. Rete nan pye Bondye. Fè Bondye konfyans. Il est le même hier, aujourd'hui, éternellement. Li pa janm chanje. Ou se yon pwojè Bondye. Pwoblèm ke w ap travèse jodi a, Bondye pral chanje yo an byen pou ou. Se temwayaj ou Bondye ap prepare. Se temwayaj ou Bondye ap prepare. Ou se yon temwayaj Bondye ap prepare. Ou se yon moun Bondye chwazi pou glwa li. Frè ak sè m yo, maten an Bib la di nou, nan Sòm 30, vèsè 5, Kriye ka di tout nwit lan, kriye ka dire tout nwit lan, men lajwa vini nan maten. Sa vle di ou kapab ap kriye tout nwit lan, ou kapab pa ka dòmi pandan tout nwit lan, men lajwa nan wout, lè w leve maten, ou va gen lajwa. Petèt ou nan mitan nwit lan, Petèt ou nan mitan nwit lan jodi a, men Bondye pwomèt ou yon maten espesyal, yon maten gerizon, yon maten restorasyon, yon maten delivrans, yon maten de viktwa. Kriye a ka dire tout lannwit, men akoz de konfyans ou gen nan Bondye w la, lajwa ap vin nan maten. Petèt ou nan mitan nwit lan jodi a, men Bondye pwomèt ou yon maten gloriye, yon maten gerizon, yon maten restorasyon, yon maten delivrans, yon maten viktwa. Frè ak sè m yo, avan nou fini emisyon maten an, mwen vle pale ak ou menm ki dekouraje. Pa pran desizyon selon doulè w, pa pran desizyon selon sa w wè ki ap pase devan zye w. Pran desizyon selon pwomès Bondye. Pran desizyon selon pwomès Bondye, paske w se pitit Bondye. Pa kite sa je w wè fè w bliye sa Bondye di w. Si Bondye te fè w yon pwomès, li fidèl pou akonpli li. Mwen vle kite ou ak pwomès sa a. Lavi w pa yon aksidan. Bondye toujou sou twòn li, li toujou gen kontwòl, li toujou gen dènye mo a, li toujou ap travay menm lè ou pa wè l. Kontinye fè li konfyans, kontinye priye, kontinye adore Bondye, kontinye viv pou Jezi, paske pi bon jou yo pa dèyè w, yo devan w nan men Bondye. Kontinye viv pou Jezi, paske pi bon jou yo, e pa dèyè w yo ye, se devan w nan men Bondye. Ke Bondye beni w. An nou priye ansanm. Papa nou ki nan syèl la, mèsi paske ou fè nou sonje jodi a, lavi nou pa yon aksidan. Papa, maten an, n ap mande w pou ranfòse sila yo ki dekouraje. Siye dlo nan je sila yo k ap kriye, k ap soufri. Papa nou ki nan syèl, ba yo espwa kote k pa gen espwa. Fè chak moun ki ap koute emisyon sa a santi prezans ou ak lapè ou, Papa nou ki nan syèl la. Nou mete tout lavi nou nan men ou. Nou mete tout lavi nou nan men ou, Senyè. N ap mande w vizite yo, seche dlo nan zye yo, rezoud pwoblèm yo. Ba yo lapè de lespri. Fè yo konnen w ap delivre yo. Fè yo konnen ou pa janm chanje. Fè yo konnen ou toujou rete menm Bondye a. Konpasyon w pa chanje, mizèrikòd ou pa chanje. Papa, vizite sila yo maten an. 28 jiyè 2026, gen anpil k ap soufri, gen anpil ki anchene anba men dyab la, gen anpil, o Senyè Dye Papa, ki vle kite sa. N ap mande w lonje men w pou yo, Senyè. Se nan non Jezi Kri de Nazarèt nou priye w. Amèn. Mèsi paske ou te ansanm avèk nou sou pawòl la, Lavi ak Pastè Bildad. Si emisyon sa a beni w, si w beni pa emisyon sa a, pa bliye l. Abòne, like, pataje, abòne ak chanèl la epi ekri amèn nan kòmantè yo. Ke Bondye beni w anpil epi n a wè ankò. nan yon pwochèn emisyon. Se te Pawòl Lavi ak Pastè Bildad. Ke Bondye beni w. Bòn joune an Jezikri.